nan pwodiksyon pondez yo. Nou pral wè anga yo, anga endistriyèl, depo, izin kote n fè manje. E lè n ap retounen, n ap wè anga elvaj yo, abatwa la. Donk se sou tout distans lan nou ka poze kesyon. Se yon moman pou nou wè jisteman kòman nou menm nou ka fè pwodiksyon nasyonal la. Donk bienvenue à la ferme La Tortue. N ap derape? Ok. Nou gen avè nou Kempès, se misye ki sipèvizè fèm lan. Se misye ki toujou la. Se la l rete, se yon jèn gason ki trè dinamik. Donk l ap akonpanye nou pou tout kesyon nou genyen tou nou ka poze. De ce côté. Ok, premye bagay ke n ap wè se pwodiksyon ke nou fè nan jaden. Nan jaden kote ke nou pral gen plizyè jaden ke nou pral pase la. Genyen yon jaden bannann, genyen jaden sitwon, genyen mango, epi gen pwa. Donk nou pral pase atravè yo. N ap wè lapli a te tonbe yè ki fè ke wout la yon ti jan, nou ka di gen de kote ki pa fin kòrèk. Donk men nou prale e n ap pase. Ke nou ye. La nou a la kanpay. Atansyon. La, dè de kote nou gen bannann ki plante. Gen pwodiksyon regilyè, men se pa prensipal pwodiksyon de fèm lan. Fèm lan se yon fèm avikòl, men nan espas sa a nou pwodui l. E nou gen papay, nou gen mango, nou gen seriz, nou gen lam. Kabrit sa yo fè pati fèm lan tou? Wi, kabrit yo nan fèm lan. Se elvaj an petit kantite, men nou fè yo tou, piske an jeneral nou gon fèm. Ki bon, e pa sou ligne la non. Yon melanj ke nou fè ant poul etranje e ayisyen. Nou fè yon melanj e nou fè yo apa paske melanj lan li genyen yon tip ze ke l bay ki trè espesyal. Sa se yon ras amelyore, se sa di konsa. Wi, sa se amelyore, men kabrit se kabrit Tomazo. Sa kabrit Texas. N ap wè ke dè de kote genyen mango, gen lam. Se yon petit pwodiksyon ke nou fè. E an nou kanpe pou ke lòt moun yo, nou pa kite yo dèyè nèt. Senatè, t ap gen plis moun. Gon blokis mons nan zòn Makòm. Li mons. Se sa k fè gen, ou pa gen plis moun nan. Nou gentan fè 2 gwoup deja. Ah, ok. M panse ke li bon okontrè lòt gwoup yo ma wè yo pita. Ok. Vwala, donk n ap avanse toujou. M ap fè spò wi. Mesye nou wè ki avèk mayo sa yo, mesye ki a mayo yo, se mesye k ap travay nan jaden yo. Donk, yo travay de 8 è a midi yo pran yon brek, y ap rekòmanse a 1 è, e a 1 è yo lage a 4 è. Se konbyen anplwaye ou gen nan fèm nan la? Anplwaye yo, yo varye depandan de konstriksyon an, men nou gen yon senkantèn. Nou gen yon senkantèn ki la. E gen de lè, lè gen konstriksyon, pa egzanp la, n ap travay nan abatwa la, ou gen plis, piske gen yon bòs ki vin a tout anplwaye l. A bon. Ok, la nou gen abatwa, nou wè l nan fon. Ok. Kote y ap travay ladan l. La nou gen depo yo, men nou poko ap gade yo. Sa se la triye ze yo, y ap prepare yo. Ou nan wi? Wi. E la nou gen anga elvaj yo. Anga elvaj yo. Nan fon, gade abatwa la. N ap retounen, n ap wè sa yo. Paske nou pral antre anba a. Nou pral nan anga de pwodiksyon yo avan. Avan nou rive nan anga elvaj yo. Tout moun ki a mayo sa yo, se moun ki travay nan fèm lan. Se koulè gri. Moun ki gen mayo nwa yo, se yo ki nan sekirite. E mayo blan yo, se petèt de mayo ke n ap bay jounalis yo, vizitè yo, ke nou pral bay talè. Lè n rive. Senatè, ki prensipal difikilte ke nou rankontre nan fèm nan? Ah, gen anpil difikilte. Premye, se sekirite. Lè w ap vin la, wè maten an, kòman nou te pran, ann fè yon ti kanpe, pou esplike moun yo. E gen kesyon sekirite, gen kesyon de dwàn, lè w ap vini avèk materyèl, lè w ap vini avèk manje. Donk gen anpil difikilte ki fè ke ou oblije batay chak jou. Men sepandan n ap batay. La nou genyen yon plantasyon de sitwon spesyalize. Sètadi ke tout kote y ap netwaye yo, nou gen e nou rive jis lòt bò a la. Nou pa gen 2 moun yo la? Ok. N ap gen, nou gen 250 pye sitwon ki la a. Ok. N ap fè yon plantasyon espesyal pou sitwon. N ap kontinye. Men jiska prezan la a, nou poko nan pwodiksyon poul la. Men nan tout sa, senatè, ou mete agwonòm Christian Agricole yo anndan. Wi, men agwonòm la ap vin la a. Misye etidye damye. Se misye ki mèt kesyon. Agwonòm. Gen agwonòm, genyen ki se kiben an, wè, ki li menm se veterinè, genyen teknisyen agrikòl, gen teknisyen apikòl ki la, e nou pral rankontre yo. Jan w te di la fwa dènyè a, jiska prezan sou bòn pant. Wi. Ok, nou pral rankontre yon gwoup, men sa se gwoup, se agwonòm lan, se misye ki devan la. Ok. Agwonòm Saint-Hubert. Se misye ki responsab. Agwonòm. Nou kwaze, mesye m te oblije ap tann lòt gwoup la. M panse nou fè yon bon vizit. Se la, nou kontan. Ok, dakò. Mwen, m ap desann. Yon sèl bagay m ap swete, paske m swete sa anpil, w ap fè yon bon travay. Bon travay, men n ap vle plis ankourajman pou pwodiksyon nasyonal la avanse. N ap avanse. N ap avanse. Epi al goute ze a devan osi. Ok, dakò. Ok, anfòm. Ah. N ap redesann. Non, non, non. Prezidan, mèt sa pou fè mwen. An nou fè. Non, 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 m gon gwoup avè. Ou oblije vide li. Wi, lè m remoute. Lè m remoute n ap fè l, men pou le moman se yon vizit gide. Mèt bay nèg sa yo nouvèl. Ok, la nou gen, nou gen pwa. Bon, nou gen pwa, pwa kongo. Li menm pran 7 mwa. Sa a se yon pwa k ap pare an desanm. E anfas la, nou genyen yon vèje de mang, se mango fransik ke nou plante la a, pou ke nan 4 an, 5 an, nou ka arive genyen. Nou plante jiska anga la lòt bò a. Men senatè, ki sa ki pou envesti nan agrikilti? Mwen panse ke jan yo te di, la politique de la terre, la seule la vraie. Sa vle di ke si jodi a nou pa ka bay pèp nou manje, nou pa ka met rad sou li, se premye wòl ke Leta dwe eseye fè pou wè ankouraje sa. E m panse ke nou te dwe kòmanse pa yon kote pou ke nou gen 100, nou gen 200 fèm konsa ki ka pwodui manje e ki ka fè ke jisteman nou pa depandan de la Repiblik Dominikèn e de lòt peyi avwazinan yo. Toutafè. Mwen m konstate gen anpil bagay ki kòmanse fèt la. Èske gen amelyorasyon ki fèt depi lè fèm nan kòmanse la nan A wi, ou pral wè l kounye a la. Donk, Non, sou mache a, sou mache a, eskize m, sou mache a. Wi, bon, pratikman si w gade pri a, pri a gen de lè nou fè ekilib avèk Repiblik Dominikèn, men nou poko pwodui ase pou ke nou vin toutafè otonòm. Sepandan, e poutèt sa wè nou varye, nou eseye pou nou wè, pou nou pa rete nan yon sèl domèn, paske mwen kwè ke jodi a, yon fèm, li vin, ou pwodui plizyè bagay ladan l, men nou ka fè de fèm espesyalize. Paske imajine w pou ze a, nou enpòte 60 milyon dola ze. Nou enpòte 900 milyon dola mòso poul. Sa fè 960 milyon dola. Ki fè ke nou oblije voye kòb sa a laba. Alò ke si nou arive, ebyen, pwodui yo, balans komèsyal nou, li p ap defisitè, e goud la p ap bezwen rive a 120, li ka desann a 40, 50. Men lè nou konnen tout chif sa yo ke n ap bay la, nou te konn enpòte, men ou menm ki vin kòmanse pwodui, ki antre nan pwodiksyon, èske ou pa jwenn difikilte pa rapò avèk sa yo ki te konn antre ki pa antre ankò? A wi, Dominiken yo ekri yon atik sou mwen, yo di ke le sénateur Latortue est un danger pour l'agriculture dominicaine. E sa yo pwodui a, yon ti bagay tou piti, li pa vini. Si nou frape fò, non, nou pa pè Dominiken. Dayè nou pa pè Dominiken. Men nou ka montre Dominiken ke depandans ki te fèt pandan lontan an, nou p ap tolere l jodi a. E gen anpil moun ann Ayiti ki kapab fè l. E se poutèt sa, vizit sa a, li te ekstrèmman enpòtan pou ke tout jèn gason wè ke se pa yon moun ki te agwonòm, m pa agwonòm. Gon volonte pou nou genyen e Leta dwe ankadre l nan prè. Imajine w tout liy kouran sa. Se yon envestisman. Wè, si te gen kouran, m pa ta Nap la trè ba. Nou oblije mete ponp. Men si Leta te fè dlo a, sa t ap rive ke m pa fè envestisman ankò. Donk bagay la ka ankò pi fasil si Leta pran. Kounye a, nou pral rantre nan fèm avikòl la. Men, senatè, ki kantite moun ou genyen ki ap fonksyone anndan fèm nan la, an tèm de travay? An tèm nòmal, nou gen 50, men lè nou gen pwodiksyon, nou gen 200. Ok? Donk kounye a, nou pral rantre dirèkteman anndan fèm lan, nan pwodiksyon an. Gen diferan anga yo, anga endistriyèl yo. Nou pral swiv mwen, piske nou deja, a bon, nou senpleman gen 10 minit. Anndan nou, pou ke lè nou retounen, nou ka wè lòt anga yo e abatwa yo. E pase akote akoz de dlo a. Mesye, tout nèg mesye pa bezwen ap goumen, fò n pa. Sa a se kote lè machin ap pase, pou ke kawoutchou yo, yo ka lave. Bèl, n ap fè menm jan an. Konbyen ekta li ye? Non, n ap fè l, fè yo melanje pa fè. Nou prale nan anga sa. Ok. Nou pral nan anga 4 la. Se premye anga ke m te fè. Lè m te kòmanse fèm. Sa se anga endistriyèl la. N ap pral apre. Se yon fi yo rele Big Box. E li fè l pou nou. Se li fè l. Se anga sa m di ki pi gwo nan Karayib la. Paske li gen 50 000 pondez ladan. Men, ann al gade anga ke nòmalman nou gen an Ayiti, sa gen 10 000 pondez ladan. Donk, nou rive la. Anfòme? Trè byen. Ok, sa se yon anga ki gen anviwon 10 000. E nou wè ke y ap ponn la, anndan anga la, gen 3 bagay. Gen Se liy k ale jis nan fon. Kote nou wè poul yo, y ap bwè dlo a. Gen liy manjwa la. Se kote ke poul yo yo menm, yo manje. Kote y al ponn. Donk, gen 3 bagay. Anga sa yo, yo gen longè de 105 mèt, ok, pa 24 mèt de laj. Poul sa yo, yo leve, yo leve, m ka di w a lè lib, yo anndan an, yo vole, yo ka deplase d'un pwen a yon lòt. Se sa nou te ka rele anga artizanal yo. Se pa sa ke nou te kòmanse e nou kontinye fè poul la nan anga sa, ze ankò mye ke lè l nan anga endistriyèl la. Men, la nou pa ka depase 10 000. Nou pral vizite 4 anga konsa, ki gen ladan yo 10 000 oubyen 12 000. Apre nou pral nan depo a, anvan nou pase nan anga endistriyèl la, ki gen ladan l anviwon 50 000. Donk, nou gen dwa gade, men nou prale nan lòt anga yo. Ok, la nou gen dezyèm anga la, li pi long. Li menm li gen 12 000. Senatè, men nou konnen se nan Latibonit ke w ye, men poukisa se nan Leyogàn ou vin mete fèm sa? Mwen se yon senatè de la Repiblik. Sa di ke mwen envesti nenpòt ki bò nan Repiblik la. Mwen envesti deja Latibonit. E trè pwochènman, m pral gen yon fèm Latibonit. Frantz, ou wè jan w ap fè l la, li pa bon. Mwen si m pase devan w, m gate imaj ou, w ap di m move nèg. Non, mesye, isi, isi. Ankò 10 000. Se 10 000 sa tou. Ok, nou wè kote ze yo, se ze ke n ap ranmase jodi a. Yo mete ze yo dirèkteman nan, yo mete yo dirèkteman nan alveyòl yo e yo vin chèche yo la a, y al mennen yo nan sant de tri a pou yo ka klase yo daprè dimansyon yo, peti, gran. N ale, n ap avanse. Ok. Avanse. Ok, mesye, n ap isi. A goch. A goch. Nou sou twazyèm nan, nou pral nan katriyèm nan. Ok, sa se menm. Se menm pwodiksyon an. Ok. Ke nou gen la. Katriyèm anga a. Sa se katriyèm anga la. La, nou nan katriyèm anga la. Anga de pwodiksyon. E ke ki gen egalman 10 000 tou. Kote ke pwodiksyon ap fèt o kotidyen. E ke, ok, donk pwodiksyon ze sa li fèt la, yo ramase l nan pondwa la, e imedyatman aprè, li pral ale nan sant de triyaj la, pou yo ka klase ze pwòp, ze sal, gran, mwayen e peti. N ap kontinye. Sa se katriyèm anga de pwodiksyon. Kontinye. Ale. On avance, on avance. la l fè 20 kawo, kote nou soti a. 20 kawo. 20. Sekirite ouvè pou nou. Ok, mesye, nou antre. N ap tann tout moun ki rantre, mesye. Nou gen dwa fè foto toujou. Ban m tann tout moun. Rantre, rantre. Nou pa konsène sitiyasyon. Kwizin manje. Ok. Ok, nòmalman, la, Kanpe la, epi nou kanpe. Men, nou konnen gen anpil vizitè. Nou gen twa moulen. Moulen an, li soti, mayi a soti dèyè a, nou ka gade. Li antre nan sa a. Ok. Ki moulen. Lè l fini pa Pa pase nan sa a, nou gen sa a, ki li menm se bouwèt la. Ki pran l e ke nou vini melanje l avèk soya ki nan sa a. Nou pran l nan sa a, ok. Nou pran bouwèt la, nou antre anba sa a, soya a tonbe ladan l, nou melanje paske manje poul la se 3 bagay ki fè l. Mayi, soya, epi kalsyo. Lè yo di nou kalsyo, se sitou an espanyòl, men se kalsyòm. Kalsyòm lan se sab blan. Se sab blan an, se ladan l ou pran 10 pousan, ou melanje l avèk mayi a, ou melanje l avèk soya a. Avèk soya ladan l. Ou rale l, soya a tonbe nan pwopòsyon ke w vle a, yo melanje l, ou mete kalsyo a, epi apre sa ou pran l, ou ka mete l nan sak. Sa a li menm li pran 10 sak. Sa vle di ke si nan yon jounen nou fè 100 fwa, nou fè 1000 sak. Si nou fè l 1000 fwa, nou fè 10 000 sak. Toutotan ke nou ka pwodui, nou gen pwodiksyon. Nou te fè ti pwodiksyon pandan kowonaviris. Bloke an seri de moman, men nou poko fè grann pwodiksyon an paske n ap tann pwodiksyon mayi a. Nou vle rantre an kolaborasyon avèk peyizan yo pou nou wè ki kantite yo ka pwodui pou nou achte l nan men yo. Paske nòmalman nou bezwen 10 000 tòn mayi pou la, pou fèm sa sèlman. Sa vle di nou bezwen anpil mayi. Chak kilè? Pou ane wi. Non, nou ka bezwen 10 000 tòn nan pou 6 mwa. Donk sa vle di ke avèk pwodiksyon nou pral genyen an, ou oblije genyen, se petèt sa jiskaprezan, m achte pi fò manje a Repiblik Dominikèn. Paske manje ki fèt isi a, ke yo vann isi a, sak la vann 27 dola. Lè w achte nan Repiblik Dominikèn, li koute w 18 dola. Sa vle di ke pa gen enterè yon nèg k ap fè biznis pou al achte l isi. Men, isi li vin pwodui chè, se paske y achte tout bagay yo lòt bò. Si nou arive pwodui mayi a, manje a ka desann jiska 15, 16 dola. Ok, senatè, piske nou wè gen yon kantite enòm, kòman ke si yon malad, kòman ou kapab detekte sa? Se sa. Moun ki anndan yo, veterinè yo, yo la 24 sou 24. Depi poul la gon pwoblèm, yo pran li, yo mete l nan enfimri an. Ok, men aprè kisa nou fè avèk poul sa yo? Depandan, si ke se yon pwoblèm li bezwen vitamin, yo ba li l, li ka retounen. Si ke nou remake li gen plis pwoblèm ke sa, ou abat li. Poul yo pa gen yon dire de vi? Poul yo, yo pran 4 mwa de lè de premye jounen an jiska 4 mwa pou yo grandi. 4 mwa yo kòmanse ponn e yo fè 12 mwa ap ponn. Men W80 an li menm li konn fè 16 mwa ponn. Men li fè 16 mwa, men li pa gen yon bon randman menm jan a W36 la. W36 la randman l se 92 pousan. Sa vle di si w gen 100 poul, gen 92 ki ponn ladan yo. Alò ke W81 an, si w gen 100 poul, gen 75 ki ponn ladan yo. Donk, si w ap chèche randman, ou prale nan W36. Poul la, anndan an, li gen vitamin ke yo ba li, yo swiv li. Paske nòmalman, se tankou menm jan a tout animal ke li ye. Sepandan, si li rive se yon kontaminasyon, ou pa kite l anndan, ou abat li. Ou vize mache entènasyonal la, senatè? Nou bezwen 2 milyon ze pa jou an Ayiti. E la a, kapasite pa nou se 150 mil. Gen Ayiti Broiler ki se yon envestisman jamayiken ki isi, ki fè 300 mil li menm. Gen yon fèm anfas la la ki pral ouvè ki ka pwodui bokou plis. Men lè nou gade tout pwodiksyon sa yo, li ka rive a 700 mil. Nou bezwen 1 milyon 300 mil ankò pou Ayiti. Se lè nou ta fin panse a pwodiksyon nasyonal la, nou ka fè ekspòtasyon. Men m ap di nou, Dominikani voye ze Ayiti, yo voye tèk. Pwodui 3 milyon ze, ki fasil. Nou ka voye 1 milyon nan ti peyi sa yo pou n vann, paske peyi sa yo se otèl ke yo viv de yo. Se touris ke yo resevwa, si nou voye 1 milyon ze, sa fè yon bon ti kòb dola k ap antre nan ekonomi nou. Non sèlman 60 milyon dola nou p ap voye l ale, 900 milyon dola poul la nou p ap voye l ale, men n ap rantre kòb. E pi gwo rezon ki fè ke kòb to ap varye, se ke nou pa pwodui. Nou gen yon balans komèsyal ki defisitè. Nou enpòte pou 5 milya de dola. Nou ekspòte pou 1 milya. E sa nou ekspòte yo, se sa k fèt nan faktori yo, isi. Donk, defisitè. Ki fè ke li ekstrèmman enpòtan ke nou redui l. E lè nou redui l, sa vle di ke nou bezwen anpil dola pou nou voye lòt bò. E nou pa gen dola sa yo. Dola ke nou genyen se dola dyaspora a, ki petèt 3 milya. Menm lè w fin voye dola dyaspora a, ou bezwen dola ankò. E tout tan w bezwen dola, se la lwa de l'offre et de la demande, dola ap ogmante. Sitou si nan bidjè a gen defisi bidjetè. Nou wè ke nan bidjè a kounye a. Donk sa vle di. Pwodiksyon nasyonal la se atou majè pou nou desann to a. Kounye a si nou vle, nou ka kite to a monte pou nou pri pa nou yo ka vin konpetitif. Sa se politik nou. Men jan nou ye la a, nou asfiksye paske pratikman pa gen anyen ke nou pwodui nan peyi a. E egzanp sa a montre nou ke si n ap pwodui nan peyi a, gen anpil kote k ap fache. Pa egzanp, gen yon atik Santiago k soti ki di, Le sénateur Latortue est un danger pour l'agriculture dominicaine. M pa yon danje. Mwen senpleman ap fè pwodiksyon pou peyi a. Paske nèg ki konn voye ze a, li fè kòb li. Le jou ke l pa voye ankò, ou se yon ènmi pou li. E se poutèt sa li enpòtan pou n ankouraje tout moun a gade sa yo. Paske si jodi a, ou ta gen Leta ki lènmi w, ou pa gen pèp la ki zanmi w, ou p ap ka fè pwodiksyon sa a. Paske ou ka dekouraje si yon envestisman konsa, ke nou mete fon pwòp nou, ke nou prete 1 milyon dola pou nou arive, ke n ap peye regilyèman, gen 50 moun k ap travay, gen 300 machann ki depann de li, gen 500 moun ke kòm ti machann ke nou bay vann. Sa vle di kisa? Dèyè fèm lan, gen plizyè moun ki viv de li. Si eksperyans sa a, li rive, li pa reyisi, Men jodi a, vizit sa a, se montre nou kòman konfyans nan peyi sa a pou nou envesti, pou ke nou arive jisteman nan pwodiksyon nasyonal la. Men pwodiksyon an, li gen anpil pwoblèm. Fò Leta mete wout. Pa egzanp, w ap vin la, wè blokis. M konn gen kamyon. Yo vòlè yo nan wout. Se yon defisi pou yon ti, pou yon antrepriz konsa. Donk fò gen sekirite, fò gen dlo, fò gen kouran, e m panse fò gen prè pou jenn yo. Paske jèn yo gen lide, men yo pa gen prè a. E se poutèt sa nou pral fè fòmasyon an novanm ou desanm a jèn yo pou yo konnen egzakteman ebyen kòman sektè agrikòl la ye. E dezyèmman, pou, piske Bank Santral mete yon politik de prè atravè SIAN, pou yo wè kòman yo jwenn tou. Paske 2 fèm konsa nan chak depatman. Pou ke nou, pou ze sèlman. Apre fò gen fèm pou diri, mayi, pou lòt bagay. Men ou bezwen fèm konsa pou ke ou arive otosifizan. Ok senatè, ou t ap pale de Repiblik Dominikèn, de Sendomeng ki gen pwoblèm avè w pou pwodiksyon ke w ap fè a, men kòman w konprann konkirans lan, piske talè w sot pale de 2 lòt fèm ki gen youn k ap pwodui anviwon 300 000, gen youn k ap ouvri devan la tou ki pral ouvri devan. Kòman w konprann konkirans lan? Bon, fèm ki te la, e pa fèm, e pa ayisyen ki envesti. Ok. Pifò se yon fèm jamayiken. Donk yo menm yo fè li, e yo vin envesti trè byen. Men fèm m ap pale w la, se fèm ki gen envestisman ayisyen sèlman. Ok. E lè sa a, ou wè bagay la yon lòt jan, m pa ka kouri. Nenpòt ki sa k gen, m oblije kanpe. E m ap agrandi. Donk, la a gen yon santiman dèske se pa envestisman sèlman mwen, se yon fyète pou mwen, pou ke m ap pwodui e ke mwen santi nou menm vant nou pa depann de letranje. Li pa menm. Ki li menm vin envesti si bagay la bagay la ale. Voilà. Mèsi. Ok, donk an gwo, se sa. E nou pral pase nan trètman dlo a, epi nan anga endistriyèl la, piske kanmenm, fò nou avanse. Pou boutèy yo, kenbe yo, n a depoze yo devan nan dwoum lan. Poul pa nou yo nan po a. Ok. Alveyòl la. Se kote nou stoke alveyòl ke nou kòmande yo, nou stoke yo la. A kondisyon ke nou konn ki kantite nou gen pou nou pa janm an mank, ok. Chak jou, nou konn ki valè nou gen nan stòk nou, ki valè nou retire, afen ke nou pa janm an mank, ok. Men kalsyòm senatè a t ap pale talè a, ok. Se avèk li nou melanje mayi an, pou nou kapab. Sa se sab la. Se nou melanje. Kal ze a sitou se kalsyòm lan bezwen. Ok. Kal ze a. Nou ka gade la, ok, sa se depo kote nou stoke po ze a. Se akote la n ap wè se depo kote ke yo kite pou manje, pou stoke manje. Fò toujou gen manje, poul la manje chak jou. Depi ou fè 24 è tan pa bay poul la manje, Epi, konntenè a se li ki E pa nou pa ka filme nou gen pwoblèm. Ok. La nou gen trètman dlo a. La se trètman dlo a kote ke nou pran dlo a, nou mete nan basen. Men lè n fini nou trete dlo a yon fason pou ke dlo sa a nou ka voye l dirèkteman nan chato do yo. Donk, dlo a, poul la pa ka bwè dlo dirèk la. Fò l trete pou l arive bwè. Nou prale, n ap kontinye. Nou yon ti jan an reta, nou pral pi vit. Kempès, Kempès, fè pase pou nou. Fè pase, pwodiksyon. Ann ale. Nèg Prepare, pase. Kanpe la, kanpe la. Ok. Pase la. Pase sa. Pase sou dwa. Ok. Pase sa. Jòf la. Ale la. Mèsi. Nèg an la. Ok. La nou nan pi gwo anga la. Kote ke n ap wè gon kapasite de 50 000 pondez ki ponn chak jou, men la li menm lan li bokou pli modèn. Kote ke ze a li rive dirèkteman. Ok, poul la ki fè bezwen kaka poul la. Ale jis dèyè, nou gon longè de 125 mèt ke n rive e ke nou evakye l pa la e ke nou fè fimye avè l. Nou fè fimye paske kaka poul fòk yo. Se avèk kaka poul la, wè ti balon n ap fè la. Se avè l fè l, men nou pral wè, nou pral pale a nèg anm, nèg anm ki se sot Sendomeng, misye nèg Okap. Konbyen tan w fè travay Sendomeng? Misye fè 21 an travay Sendomeng, men nou rapatriye yo. Gen Ronald tou ki la, e ki misye ki responsab anga la. Se pa gen anga sa yo Sendomeng, men lè l vini li abitye, li travay. Nèg anm, bay mesye dam yo ti esplikasyon. Bon, travay sa, se yon premye travay ki fèt ann Ayiti ni Sendomeng. Pandan se tan Fè l avanse vin jwenn nou, senatè. Fè l avanse vin jwenn nou. Se yon travay ki fèt pandan se tan ann Ayiti. Kanpe bò kot senatè a. Kanpe kanpe kanpe. Wi. Pandan se tan travay sa fèt ann Ayiti. E se yon travay ki fèt ann Ayiti. Nenpòt moun ka di m kiyès kote ou pase ann Ayiti ke w wè travay sa fèt. Travay sa paske ze a vini yon bò, pwamèt poul la pase yon bò, e poul yo bwè dlo yon bò. Paske se yon gwo mirak. Yon gwo mirak. Eskize m, mwen. Pandan se tan, Sendomeng, yo pa fè poulaye a konsa. Sendomeng, yo fè yon lòt fason. Paske m gen senatè ini la, se yon gwo mirak li fè pou nou menm, pèp la, e nenpòt moun ki parèt, ke ou gade yon egzanp, ou wè, se yon gwo egzanp. Ok? Lè y fini pandan se tan, lè Sendomeng, ou al Sendomeng, ou an Ayiti, yo gen diferans. Men ki diferans yo gen. Pandan se tan, ou an Ayiti, si gon mouvman ki fèt an Ayiti, ou pa gen kenn kote w ap kouri, paske nan peyi w ye. Men lè w Sendomeng, yon bagay pase, Dominiken pa peye sa, ou menm Ayisyen, se ou menm ki peye sa. Sa k fè ke w peye sa, paske ou pa nan swen pa yo. Ou konprann? Paske si se nan Sendomeng nou ye la, pou nou ta rive Sendomeng pou n ap mache nan lari a pou n ap. Gen senatè a yo E si gen yon ze sa yo, kòm patwon, kòm patwon nou, ze sa ki sòti depi dèyè, dèyè nan dènye limit poulaye a, li vini, li rive la. Li gon bouton pou peze pou ze a vini. Gon bouton pou peze pou ze a vini. Lè ze a rive, gwo vini, piti vini, mwayèn vini. Lè ze a rive, gwo piti, gwo vini, piti vini, mwayèn vini. Lè sa ke vini, ou menm w ap distribiye ze a. Sal yon bò, piti yon bò. Ou konprann? Sa fè ze a tout tan vini. Yon lòt bagay ankò, gon bouton pou manje a, chèn manje a, gon bouton pou peze pou poul yo manje. Mwen menm, lè i gon bouton ou peze pou twalèt la. Twalèt la menm gon kote l tonbe dèyè. Li tonbe sou li, ou gon bouton ou peze pou twalèt la, li tonbe dèyè. Ou konprann? Tout bagay ki fèt anndan poulaye a, se pa ti bouton. Sèl bagay ki pa bouton nan poulaye a, lè n ap ranmase, nou menm lòm nou pa bouton. Ou konprann? Nou menm lòm nou pa bouton. Sèl sa. Ou konprann? Men m byen kontan ke nou vizite m kòm yon travayè, ou konprann? E ke m gen patwon m nan m kontan ansanm avè l, senatè a, ou konprann? Ke m byen satisfè ladan mwen menm. Paske aktyèlman mwen menm se yon lokal, m se yon twou, twou di nò, m rete. M rive la, m depanse nenpòt 300 epi dola machin. Mwen se yon gwo mirak. M sòti lwen. Ou konprann? M sòti lwen. E m byen kontan, e m satisfè ke n ansanm avè m la. Mwen m kontan. Paske m wè ke m ansanm avè patwon m la, ke senatè a yo ansanm avè nou, e l akòde nou tout. Ok, fon ti pase manje yo. La nou wè ze yo, li pral pase manje yo. Manje yo, nou gen dwa gade nan koulwa yo. Se kote nou wè poul yo ap manje. Men lè l pase yo, nou pral wè y ap vire. Yo alimante dirèkteman nan silo a. Ok. Mwen se manje yo pase kounye a. Senatè. Mwen se manje. Manje yo pase. Sa di y ap alimante. Fabien! Ok, nou ret 15 minit, men nou gen anpil bagay ankò pou nou wè. Ok, se la, se apati de santral sa a ke nou jere kesyon elektrik la. Se yon ti santral. Wi. Nan, nan mwen moute. Nou pral fè Tele kaka. Avèk abatwa. Sa kòmandan Youri. Men lalo la Li pral mete m lekòl. Nou pral wè l Sa Youri ap fè w? Li pral mete m lekòl. Wi. Nou pral wè abatwa la avèk anga yo. Elvaj. Non, fò, anfòm. Fò toujou gen ti lalo la, ou pa bezwen al lwen. Wi. M pase la. Chak tan m fè yonn. Pou moun ki pa gen chans vin jwenn. Se yon bagay enteresan pou. Senatè, kouman zòt ap divèsifye pwodui yo pa rapò avèk nan plantasyon? Nou nan plantasyon la, men pwa, men mango. Bannann nan, bannann nan, ou te ka, bon, ay, ay, bon, bannann nan. Wi. La. Se pa nèg k ap bay manti yo? Non. Bannann nan te ka plis netwaye l kòm yo pa domèn nan. Wi, alò, bannann nan fò m di w gen de moun ki vini pou netwaye l. Gen nèg Akayè ki vin fè sa. Non, nou pral nan abatwa. Non, nou pral montre yo, li pa fonksyonèl, men li pral montre yo tout. Sa k pa fonksyonèl pa rapò a? Non, li pa fonksyonèl paske se pondez nou gen, e pa pou lè dechè a. Ou fè l fonksyone chak jou. Pondez la se lè pou lè yo fin ponn. Mwen se nan kredi m ye, se mwen direktè depatman kredi Unibank Leyogàn. Ah! Monchè mwen pou w poze kesyon. Si gen bezwen finansman. Ah, m tou la. Bon, e sektè sa nou bay. Lòt gwoup ap vini la. E ou pral al avè yo ankò? Non. Ou tounen avè yo? Agwonòm la avè yo. Hein? Le grand Simon. Sa se agwonòm lan ki gen gwoup sa. Paske mwen te desann nan son bon ti spò wi. Bon spò, bon spò. Mwen, ego gentan piti la. Mesye anfòm? Agwonòm nan. Vòlè sa. Ok. Al gad tout bagay yo anba. Agwonòm, ou avèk gwoup ou a la? M ap desann. Oh, Léon. Anfòm n ap wè talè. Non, ou te desann agwonòm nan. M ap tann ou anwo. Wi, non, ou te desann al vizite, m ap tann ou anwo. Pou konklizyon. Nan. Senatè. Oh, nou te desann, wi. Al pran imaj yo, m ap tann ou anwo, m avèk yon lòt gwoup. Oh. Men sak fèm Latòti a. Pa gen manti nan sa. Wè sa m di w san plenyen. Jovenel ou pa ka fè sa. Wè sa m di w, ou pa ka fè sa. Nou te desann, desann, w ap vini. Anfòm? Oh, frè m. Talè, m ap monte avèk gwoup la. Ok. Mesye, bonswa. Ay prezidan, wi Latòti 2022. Anfòm. Ou bouke? Non, byen fèt, a ou. An tèm de kilomèt, sa va? Ah, m pa konnen non. M pa. Ok, nou pral gade, nou pral gade anga elvaj yo. Senatè, senatè. Anfòm, mesye. Ou pa pran imaj sa? Li pa la, li pa la. Antre non, antre, antre. Antre, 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 m ap esplike nou. La se kote ke nou pral resevwa ti poul yo. Ti poul yo, lè yo fèk vini, yo 20 000, ou mete yo anba la. L apre anba gen pay diri. Ap gade imaj la wi frè m. Ti poul sa yo, sa depan, si se W36 la ou pran Miami. Si se W80 ou ka pran Sendomeng. Men nou menm nou pran W36 la. Yo vini a 11 jou ou mete yo la, epi yo fè 4 mwa la. Apre 4 mwa, yo lòt bò. Men la, yo gen tout sistèm dlo. Lè yo vini, nou mete manjwa, nou mete tout bagay pou yo. Sa se pay diri. Pay diri, donk ou pran Latibonit. Pa gen pwoblèm. E pay diri sa, li bokou mye ke ou ta mete rip lè w netwaye bwa. Ou sèvi avè l tou. Donk, m te vle moutre nou, nou gen 3 anga konsa. Le 15 septanm, n ap resevwa 60 000 ti poul. Se kote poul la dòmi, paske pa ka gen siman. Ok? La, n ap gade. La, n ap gade anga elvaj yo. Ti poul yo, ti poul, ti poul. Ok, nou pral nan abatwa la kounye a, mesye. Mesye dam. Men mwen. Anfòm? Ok, la se kote yo triye ze yo. Vini. Yo triye. Lè ze yo vini. Sa se ze makèt. Ze yo pral mete nan makèt. Yo pral mete tag la sou li. Fèm Latòti. Yo prepare l pou makèt la. Ok, epi sa se ze nou vann an gwo. Li menm, li pa nan bagay la. Sa a gen 180 ladan l. E se de sa yo. Se sa yo rele alveyòl la. Se sa yo an jeneral ki fè ke ou mete ze. La a wè nou gen motokilti. Gen depo, gen kote nou transpòte poul yo. Donk, an gwo, se la nou ye. Men ze jodi yo nou wè, pi fò gentan vann piske makèt la al nan makèt, sa yo gentan vann li deja. Donk, nou pa ret ze. Konbyen yon pake vann senatè? Pake sa a, sa depan si se gwo ze a, m kwè l vann 640, mwayèn nan vann 600, piti a vann 540. Men an gwo, yo pa pran machann nan. Ok. Pito nou t al nan manifestasyon. Lè w ap kenbe poul, ou met tout poul yo la. Ok, chanm fwad la. Sa monte. Ok. Nòmalman tout sa yo, yo sèvi depi w pase l, ou ploge l, depi w fin abat poul la, ou voye l la an atandan pou w vann li. Ok? Se chak chanm fwad la, li friz la, ou ka pran 10 a 15 mil. 10 a 15 mil, ou tou mete l nan sachè, ou fèmen l. Men kòm nou pa nan peryòd kounye a n ap abat poul, paske nou nan peryòd pwodiksyon, nòmalman, n ap gade an desanm, si n ap fè yon lòt pòt ouvèt, paske lè sa n ap nan peryòd dabatman, kote ke nou prepare poul la, li menm nou vann li, ou ka koupe zèl li, tout bagay sa yo, ou mete yo la, epi lè moun nan vini, ou delivre l apati de la. Ok, epi kounye a se abatwa la. Abatwa la li menm nou fèk fè l. La nou gen, kanpe la, kanpe la. La nou gen, wi la. Ok, kiyès la? Ah, se Guido la? Ok. La se la nou fè abataj yo. E lè peryòd yo rive, nou anplwaye plis moun. Piske fò nou transpòte poul yo pou yo vin la a. E lè yo rive la a, pou ke nou aktive, epi nou koupe yo jan nou vle. Pou le moman, nou poko repare l, piske se an oktòb, novanm, nou pral, tout poul sa yo ki la, nou pral abat yo. Paske yo pral rive yon kote ke sou 100 poul, ou ka gen 50 ki ponn. E lè sa w an defisi. Paske nan kou pwodiksyon an, manje a, Sa vle di ke si w genyen 50 poul ki ponn sou 100, ou an defisi. Mye vo ke w abat yo, ke w fè lòt poul vini. Donk, chak peryòd ke nou rive nan fen sik la, e lè sa nou abat yo, nou mete yo la, epi nou revann yo, e nou ba yo yon pri nou menm, poul la nou fikse l a 3 dola. Menm si w ap pran l vivan, ou ka pran l vivan tou, fikse l a 3 dola. Sa vle di ke si l 120 goud, poul la se 360 goud. Nou menm, nou pèmèt ke moun yo, yo menm y al vann li an detay. Ok? Oubyen, depandan, nou ka vann li 2 dola edmi tou, si kòb la twò monte, yon fason pou l ka rete nan yon echèl ant 300 e 350 goud. Espas fèm nan, senatè, sou ki kantite espas ke fèm nan fèt? Sou 20 kawo. 20 kawo. Sou 20 kawo de tè. E nòmalman, nou te konte ogmante pwodiksyon, men jan peyi a ye la a, anpil pwoblèm de sekirite, de pwodiksyon manje ki fè ke nou rete la. Men nou espere, nou espere ke vrèman nou ka ogmante sektè avikòl la pou kont li. 1 milya de dola. Alò, se vre ke n ap fè yon vizit gide, men ki diferan pati ki genyen sou fèm nan? Alò. Genyen les hangars, hangar elvaj, 3, hangar de production, 5, genyen usine de production ki manje, genyen les dépôts, kote centre de tri et centre d'alvéole, genyen le centre de pompage d'eau, kote ke yo trete dlo, epi nan fèm lan an jeneral gen plizyè vèje. Gen vèje de mang, de sitwon e de banann. Nou gen ki kantite poul pou le moman? Aktyèlman nou genyen petèt 70 000 poul. 70 000. Se de pondez ki bay? Se pondez ki fè sa. Nou pa fè poulè de chè. Chak jou. Si w gade la, w ap wè. E si w rete an fen apremidi a, m ap ba w kalkil de pwodiksyon. Fò ta fè sa vre. Fò ta ba wikenn ankò wi. Pèp la bezwen. Fò ta fè Degaje w fè l wi. Ap fè jogging nan. Non fò fè l. Bon, m konnen gad pa janm fatige. Se gad ou ye monchè. An se gad ou ye. Gad pa fatige. Fatige la e nan tèt ou li ye. M al devan, m ap tann ou. Ban m imaj sa tout la. M gentan moute jis anlè, e lè m wè senatè ap desann kounye a m redesann ankò wi. M gentan fin pran bay yon sachè avèk agwonòm nan la. Bon bagay nan men m. Monchè, bon bagay wi men nou ta tou fè ti pis sa pase nan lanmè avè nou. Hein? Non lè n ap tounen nan tou pase pran la. Bon bon men. Baz, Mesye, kòman nou wè fèm nan? Ebyen, ebyen. Koupe tout la. M ap fè sot devan m la papa. Wi. Nan dirèk la? Ti ze a bon, te goute ze a? Oh! Sa misye vin fè? Ti piti wi. Gade yon ti koze. Ah la, ou gen bon entènèt? Bon bagay. Manifestasyon, premye nèg ki di Ti Jovenel. Kite misye non. Kite misye non. Depi ou pa rete monchè, m ap peye pou ou, m ap ba w baton. Wi, nenpòt nan nou jwenn ou nan lari, nan mekan, nan lè lekòl frè m. Ou mele wi. Etandone yo bay timoun baton, m ap koupe kòb la, epi lè sa ou pa pral lekòl ankò, epi ou pral wè manman w p ap kontan avè w ditou. Sa nou menm nou menm tou, nou p ap menm pale a misye. Sa se ras kabrit amelyore wi senatè. Non, sa e tomazo. Ah, tomazo? Menm plim, menm plimay. Ou wè kòn yo gen tandans vire. Wè ti kabrit yo. Kempès! Se pa fè kempès gade koke sa m di nou mesye. Di kempès koupe kann ou konn kempès. Ou fè ti papa epi. Agwonòm nan te gentan. Li di menm sitwon, lalo. Sitwon, lalo. Paske tout bagay ka leve, wè depi ou gen tè ou gen manje. Se yon bagay pou nou konprann. Mwen pa vle foure nan labou a. Fabiengo. Ay, bon, mwen gentan fè de ale la. Sa prale an valiz, Mwen lage l konsa Claude. Sa prale an valiz. Koupe dirèk la. Mi an dirèk, mi an dirèk, li pa ka koupe. Tele Pam an dirèk, chaîne 18.7. Bon bagay. Mesye, Ah, monchè. Donk, vibrasyon lakay an dirèk. Wi. Epi apre, moun yo ap gen posiblite pou gade l ankò. Wi. Sa e moun ki gade l toujou? 21 000 moun, wi. Sa e moun ki tan gade l la. Hein? Ah, sa Sa ti l koupe.